m ak sè m yo, an nou antre nan lapriyè. San Jezi mwen pa kapab viv, mwen pa ka fè yon sèl pa. Se li menm sèl mwen ta vle swiv, mwen swiv li jouk sa kaba. Anyen mwen pa gen pou m krenn, piske Sovè m ap veye. M ap swiv li san mwen p ap janm plenn, li p ap kite mwen neye. Amou li avèk pwomès li plen kè mwen ak yon gran jwa. Mwen mèt tou fèb, mwen mèt kagou, sèten l a ban m laviktwa. Anyen mwen pa gen pou m krenn, piske Sovè m ap veye. M ap swiv li san mwen p ap janm krenn, li p ap kite mwen neye. O, m ap swiv li san mwen p ap janm plenn, li p ap kite mwen neye. Frè m ak sè m yo, an nou antre nan lapriyè, nan Jan 11, vèsè 25. Nou konnen Bondye pa gen anyen li pa ka fè, pa gen chenn li pa kase, li pa gen wòch li pa woule, pa gen defi li pa leve, li pa gen montay ki ka kanpe devan l. Tout sa k enposib pou nou menm lòm pa enposib pou li, e tout sa k difisil pou nou menm lòm pa difisil pou li. Jezi mache sou lanmè, men nou menm lòm nou pa ka fè l. Jezi fè moun mouri leve, li fè avèg wè, li fè bèbè pale, li fè kokobe leve mache, nou menm lòm nou pa ka fè l. Men nou mete konfyans nou nan li, e pa gen moun tou k pran desizyon e pou l sèvi Bondye e pou l sòti wont. E moun ka sòti wont se moun ki pa fè volonte Bondye, se moun ki pa konnen si Bondye egziste ki ka sòti wont devan èlmi an. Men nou menm nou pa ka sòti wont depi nou fè akolad avèk Jezi ki te mouri sou le bwa di Kalvè pou l ba nou lavi ki p ap janm fini. Frè m ak sè m yo, menm si lavi a difisil, menm si lavi a nwa devan nou, an nou rete nan lapriyè. Paske Bondye di konsa, paske Jezi di konsa, moun ki kwè nan li, e la va delivre l. E nou mèt nenpòt sa nou gen bezwen, se pou nou priye san sès, mande l li, e l ap prè pou l ba nou li. An nou mete konfyans nou nan li. E pa gen moun tou k pran desizyon pou l sèvi l, pou l sòti wont. Li p ap kite pitit li yo sòti wont. Li p ap kite moun ki kwè nan li sòti wont. Li p ap kite moun k ap sèvi l sòti wont. E depi w anba zèl Jezi, ou pa ka rele viktim. Ou pa ka rele viktim. Se viktwa pou rele o non de Jezi. Moun pa konn ap sèvi Bondye pou l rele viktim, non. Se viktwa pou l rele. E si w ap sèvi dyab la, ou mèt wè dyab la ba ou kòb, ou mèt wè w ap byen mennen, ou gen machin, ou gen bèl kay, w ap rele viktim kanmenm. Paske dyab la ipokrit. Dyab la se yon trèt li ye. Ou te mèt ba li tout sa l mande w. Nan a la dènye minit, l ap manje w kanmenm, l ap fini avèk ou kanmenm. Men Jezi li p ap fè l, li p ap fè l. Li konnen se pitit li w ye. Menm si w t ap sèvi l, ou ta trayi l menm yon jou, li prè pou l padone w, li prè pou l padone w. Frè m ak sè m yo, si gon bagay ki mare nou, ki enpeche nou vin jwenn Jezi, pou nou fè lapè ak li menm, demare tèt nou avèk bagay dyab la, vin jwenn Jezi. E pa gen moun ki pran desizyon tou pou l sèvi Bondye e pou l sòti wont. Enben nan moman sa, m ap mande nou, an nou mete tèt nou ansanm pou nou rele viktwa o non de Jezi, paske moun ki pran desizyon pou l sèvi Bondye, li pa ka sòti wont. Nan moman sa, m ap mande nou, mete tèt nou ansanm. Mete tèt nou ansanm pou nou sèvi Bondye. Mete tèt nou ansanm pou nou rele alelouya viktwa. Alelouya viktwa sou ènmi an. Viktwa sou dyab rasyal. Viktwa sou dyab rasyal. Paske kote w ap di alelouya, e ènmi an pa ka kanpe la. E kote w ap di viktwa, ènmi an pa ka kanpe la. Kote w ap di viktwa, pa ka gen, dyab la pa ka kanpe. E poutèt sa mwen di nou, annou sèvi Bondye, annou sèvi Bondye, annou sèvi Bondye, annou rele viktwa, annou rele viktwa, paske Bondye pa gen anyen l pa fè, pa gen defi l pa leve, pa gen wòch li pa woule, pa gen montay li pa deplase. E li leve moun mouri, li fè avèg wè, li fè moun leve sou kabann lopital. Frè m ak sè m yo, annou mete konfyans nou nan Jezi, annou sèvi l. Li asepte mouri pou l te ba nou lavi ki p ap janm fini. Se paske l rekonèt nou se pitit li. Li pa vle kite nou sòti wont. Li pa vle nou kite nou sòti wont. Li konn se pitit li nou ye. Malgre tout sa nou fè l ki mal, li admire nou, li adopte nou, li pran pasyans ansanm avèk li. Piga nou refize vin jwenn li, paske Bondye prè pou l delivre nou, malgre yo imilye nou, malgre yo di rele nou tèt mare sere, malgre y ap pase nou nan rizib. Men mete konfyans nou nan Bondye, mete konfyans nou nan Bondye. Nou menm k ap kriye jodi a, kè nou gen pou l kontan kanmenm, kè nou gen pou l kontan kanmenm. Annou rele viktwa sou ènmi an, annou rele viktwa, annou ranmase fòs nou, paske Bondye pa gen defi l pa leve. Di yon mo. Nan moman sa, nou menm mete de jenou nou tè pou nou rele Bondye, pou nou di l kisa tray nou yo, pou nou rakonte l mizè nou, soufrans nou, paske pa gen moun ki pran desizyon pou l sèvi l e pou l sòti wont. E pou n ap di l mèsi tou dèske l te fè nou sòti, li fè nou antre. Gen moun ki pa wè jou a menm, e yon jou sa pase, se pa yon jou n ap janm wè nan vi nou ankò, se pa yon jou pitit pitit nou ap wè l ankò, se yon jou k pase, l fin pase nèt, men l fè l wè nou, men l fè nou wè l, men gen moun ki pa wè l. Men nou menm menm, Bondye fè nou yon gras espesyal. Se pa pi bon nou pi bon pase lòt ki pa wè l yo non. Se yon gras espesyal li fè nou. Kalte nou peche, kalte bagay mal nou fè devan l, men l fè nou yon gras espesyal. Nan moman sa a, nou di Bondye mèsi anpil pou gras li, lanmou ke l gen pou nou, pou pasyans ke l pran ansanm avèk nou, pou sa l fè nan lavi nou, sa l ap kontinye fè pou nou. Nan moman sa a, n ap di Bondye mèsi pou tout bagay. Nan moman sa a, n ap di Bondye mèsi dèske l pase vizite moun sou kabann lopital, moun nan prizon yo, l al delivre yo. N ap di Bondye mèsi pou sa. Bon, n di Bondye mèsi pou sa. Di Bondye mèsi pou lavi nou. N ap di Bondye mèsi pou sa l fè nan lavi nou, sa l ap kontinye fè pou nou. E pa gen defi Bondye pa leve, pa gen chenn li pa kase, pa gen wòch li pa woule. Di yon mo pou nou, Senyè, paske n konnen se ou menm ki mèt lavi a. E n mete nou konfyans nou nan ou. Nou konnen w p ap kite nou sòti wont. W ap fè nou gen batay la. O non de Jezi nou priye w. Amèn.